Se mwen, Steve Isidore avèk Ti Mo Podcast. And jodi a m vle pale de yon bagay ki vrèman enpòtan, so m swete w rete avèk mwen pou tout videyo an. And m vle kòmanse pale de yon show m te renmen gade sou HBO ki rele Game of Thrones. Si nou poko janm gade Game of Thrones, gon karaktè nan show Game of Thrones lan ki rele Jon Snow. Kounya, rezon ke non l se Jon Snow, se paske papa l se te yon wa, men se te yon pitit deyò l ye, so li pa t gen dwa pou l te genyen siyati papa l lan. And m wè sa se yon bagay ke Ayisyen ka vrèman aprann ladan l anpil. Paske nan eksperyans pa m pèsonèlman, paran m te sot Ayiti, y al Etazini, so yo pa t vrèman gen gran non Ayiti. Men ann Etazini, depi w travay di, depi w al lekòl, ou envesti nan edikasyon w, ou ka fè nenpòt, m pa ka di ou ka fè nenpòt sa w vle, men ou gen anpil chans pou w ka fè anpil bagay nan lavi an. So sa k vin rive, se ke lè w gen dyaspora tankou mwen menm, oubyen lòt dyaspora ki al Ayiti, sa vin moun ki sipoze gen non, moun ki klas boujwa, sa vin deranje yo, paske nou pa vrèman, nou pa achte nan mod konplèks ki genyen nan bagay boujwa oubyen se pitit entèl, entèl, entèl. And nan moman sa, si ke w poko janm al gade Game of Thrones, m ap ankouraje w al gade l. Men m ta renmen ke pou tout Ayisyen k ap tande sa, si ke ou ta santi ke non w pa non tèl entèl, oubyen moun pa mande w kiyès paran w ye, oubyen ou ka santi w ke nan move klas, nou mèt bay sa, bagay sa yo vag nèt. Bagay sa yo pa gen okenn valè nan future k ap vini an. Paske sa k vin pase, se ke lè nou gen sistèm entènèt lan, lè nou gen teknoloji, sa k enpòtan se kapasite yon moun. So se menm jan tou, ou ka wè gen anpil gran nèg ki gen anpil timoun ki pa regle anyen. Yo pa vle travay, yo pa gen edikasyon, yo pa fè anyen serye nan lavi an. Men timoun sa, yon sèl bagay ke l genyen pou l ka di ke l pi byen ke ou menm, se ke l pale fransè, ki pa menm fè sans, paske Frans pa gen yon fòs ekonomik nan lemonn, so pa gen okenn rezon pou moun ap gaspiye tan yo nan pale fransè. And dezyèm bagay ke yo ka di, se ke, oh, ou pa gen non. Men kisa yo fè avèk non yo tou? So si yo pa gen anyen pou yo moutre ke yo akonpli nan lavi pa yo, se sou efò yon paran ki ap eseye gen pouvwa sou ou, ou mèt pa okipe moun sa menm, paske moun nan se pa anyen l ap regle, se jis tèt li, l ap eseye bay tèt li yon ti boustè. So m ankouraje w al tcheke show an, and m ap di w, nan pa gen konplèks sa yo, lè m rive Ayiti, li te fè yon gran opòtinite pou mwen, paske lè m rive Ayiti, mwen rankontre avèk de twa moun, se yon pilòt mwen te ye, so mwen fè summer 2015 lan, m ap vole nan peyi Dayiti. So m ka wè plis nan Ayiti ke okenn moun Ayiti ki gen tèl non, tèl non, sesi, sela. And sa se jis paske m te gen kapasite, mwen ale, m pa t gen okenn konplèks, m pale avèk nenpòt ki moun, and sa vin ouvri opòtinite pou mwen. So m vle wè pou aprann nan egzanp pa m nan, si gen yon bagay ou ta anvi fè, oubyen yon kote ou panse ou ka bay yon valè, pa pè al di moun nan, men sa m ka fè pou ou, men kijan m ka ede w, lè fini w ap wè avantaj. And avan m ale, m ta renmen voye yon shout out sou yon bon zanmi m, non li se Jeff Burns, se li menm ki te ban m opòtinite pou m te fè ti vòl lan ann Ayiti. So m vrèman apresye l, m toujou kenbe sa nan kè m, nenpòt sa l bezwen, m toujou la pou li. Mèsi, pase yon bòn jounen.